Obed Joseph, se non sa m panse ke anpil nan nou k ap tande m la konn non an. Obed Joseph se prensipal asasen Evelyne Sincère ke yo te fè fineray li semèn ki sot pase an. Ebyen, nou vini avèk yon nouvèl, m kapab di, ki fèk tonbe la sou ka Obed Joseph nan penitansye nasyonal. Ebyen, gèlè ka misye vrèman ap anpire nan penitansye nasyonal. Gen moun ki di, sa m byen di wi, gen moun ki di ke Obed Joseph gèlè ta vle swiside tèt li. Gen moun tou ki di tou ta sanble ke yo fè gwo ekspedisyon dèyè Obed Joseph, a tèl pwen misye ta menm rive nan sitiyasyon ke misye rann san nan penitansye nasyonal. Èske sa yo di a se vre? Paske nan m kapab di fizikman nou pa kapab gon bagay vrèman ki ka verifye èske se mal reyèlman paran Evelyne Sincère ap fè Obed Joseph oubyen tou èske se lanati k ap bay misye monnen pyès li. Nou pa twò genyen enfòmasyon sou Eval ni sou lòt la Domèsan, nou poko konn ki eta yo menm yo ye, men Obed Joseph la sitiyasyon misye ekstrèmeman grav. Èske deja m kapab di san ke yo poko menm jije Obed, byen ke lanati oubyen lasosyete ayisyèn yo gentan jije Obed Joseph e tout moun, bon, m t ap, tout moun gentan konnen ki sò Obed Joseph. Mwen menm pèsonèlman k ap pale avèk nou la, si se ta mwen, m t ap bay Obed Joseph pèpetite. Cela veut dire que se pa yon nèg ki t ap janm, janm, janm wè lari ankò, se yon nèg ki t ap fèmen anba, fè travo fòse, lè gen bagay pou lave, lave, lè gen mòp ki pou pase, pase. E se sa m t ap mete. Men, selon les informations, nan sitiyasyon ke misye ye a, èske misye ap gentan rive nan pèpetite a? Paske ka Obed Joseph la, li pa bon menm, li pa bon menm. Li pa lopital, gen moun ki panse yo mennen misye lopital. Non, misye pa lopital, misye ankò anba. Men, misye, non sèlman, gen moun ki te panse sa, e mwen menm tou m te panse sa, ke prizonye ta pral fè misye pase anpil mizè. Paske gen menm prizonye yo, ki jan yo reyaji? Bon, mwen m poko fè penitansye non, men m pale avèk moun ki fè penitansye deja. Ebyen, lè yon nèg fèk desann penitansye nasyonal, ebyen, premye, depandamman de sa w fè a, oubyen depandamman de kijan prizonye yo wè w, ebyen, sa pral fè yo reyaji on jan avèk ou. Gen nèg ki desann lè, paske prizonye yo pa bliye, menm jan nou menm nou gen enfòmasyon, prizonye yo pandan yo anndan yo gen enfòmasyon, prizonye a poko desann penitansye nasyonal, nèg yo gentan konn poukisa l la. E gen nèg ki konnen si l fè bagay la vre, prizonye m ap pale wi, gen nèg ki konnen si l inosan. Ebyen, parapò avèk ki enfòmasyon ki gentan rive penitansye nasyonal pou ou menm, pou yon prizonye ki pral vini, ebyen nèg yo gentan, yo menm yo gentan konnen kijan yo pral jere prizonye a. Yon nèg tankou Obed Joseph, ki desann penitansye nasyonal, m garanti w fòk yo veye misye anpil pou prizonye pa tiye l. Non sèlman nou konnen istwa sa a, bon, m t ap on ti jan etone si se ta mwen menm ki premye ap di l nou, kesyon nèg yo, lè w desann anba, gen nèg ki fè masisi avè w. Lè n ap gade ti figi Obed Joseph, ebyen gen nèg la ki deja nan penitansye a ki wè nan Obed Joseph fiti madanm yo. Pandan nèg la ap pase nan alo lapolis wi. Ebyen gen nèg li menm, li penitansye nasyonal, ebyen se madanm ni l ap gade paske li di depi nèg yo vin wi, paske yo te ka voye l Kwadèboukè tou. E misye di depi misye vini se penitansye nasyonal yo vin avèk li, ebyen nèg sa l ap madanm mwen kanmenm. Pa bliye, bon Obed Joseph se yon gason, e pa nan prizon fanm yo pral mete l, y ap mete l nan prizon gason. E lè yon gason di ke nèg sa se fiti madanm mwen pou l ye, ebyen ou gentan wè. Ki sitiyasyon Obed Joseph pral konnen nan Penitansye Nasyonal? Nou pa di se masisi nèg yo gentan ap fè a misye ki mete misye nan sitiyasyon sa, men lanati ki li menm de trè souvan li reponn nou pa rapò a aksyon ke nou poze, ebyen lanati ta sanble, m byen di l sou tout rezèv, lanati kòmanse manyen manm ti gason an, ebyen misye pa bon menm. E, jan m di a, fòk yo veye misye de trè prè pou misye pa swiside tèt li. Poukisa m pa ta renmen misye swiside tèt li? Se paske m ta renmen misye jwi pèn nan. Gen bagay ou fè, e sa k fè, e gen moun k ap di fò w ta tiye l, gen moun k ap di fò w ta fè dis, fò w ta fè dat. E mwen menm, m t ap prefere misye bwè prizon an pou, premyèman, tout lòt moun ki anvi fè menm bagay a misye pou yo ka chak tan yo raple yo ke misye Penitansye Nasyonal ap pase mòp, ap lave rad nèg, ap fè travo fòse, nèg ap fè masisi avè l tou anba. Ebyen, nèg la ap reflechi, lè nèg la wè yon jèn ti gengenn nan lari a, ebyen mesye, si w koze avèk fi a, fi a pa reponn ou, ebyen se bay fi a vag. On gason ki koze avèk on fi, fi a pa reponn ou, peryòd, ou fini. Sa ka rive, ou koze a fi a, fi a pa reponn ou, ou kontinye. Gen nèg ki pran plizyè ane, yo mete plizyè ane la pou yo koze avèk on fi, finalman fi a fini pa reponn. Men sèt istwa pou fi a, ou koze a fi a, fi a pa reponn, ebyen ou fè plan, ou vyole l, ou fè plan, ou kidnape li, ebyen fòk jèn nan peyi a, eskize m, paske mwen menm k ap pale la a tou se yon jèn mwen ye, men kòm se a jèn m ap pale, m oblije endekse yo dirèkteman, ebyen fòk jèn sa yo konnen ke gen sitiyasyon ou pa kite w tonbe ladan l. Sitiyasyon Obed Joseph, sitiyasyon Eval, sitiyasyon Michael oubyen Michelet, m pa sonje, Michel pi piti a, ebyen fòk tout ti jèn bat pou yo pa rive ladan l, paske non sèlman w ap pase nan alo lapolis ki, pou mwen se pi move fason nèg ka pase, pase nan tele. Ou ka pase nan emisyon ou mal pase, men lè se nan alo lapolis nèg la pase w, ebyen, ou jwenn. Menm si w wè nèg la kanpe e y ap poze l kesyon nèg la reponn, men anndan nèg la kraze plat, paske nan alo lapolis la se yon lòt afè. Se sa k fè mwen menm m t ap pi konseye yon nèg pase yon nèg nan alo lapolis se lè nèg la fin jije, men nèg yo tèlman ap bay pwoblèm nan peyi a, m konprann lapolis, ke nèg yo cho, e nèg yo pase nèg yo avan nèg yo jije, men sètèn fwa tou se lè dcpj fin wè gen prèv e m kapab di palpab pou zak la ki fè oubyen gen e nèg la avwe, ebyen lè sa yo pase yo. Nou konprann sa. Men, ebyen ka Obed Joseph la, tout jèn ta dwe pran l pou egzanp, paske lè w gen bagay ou fè, w ap peye l nan tout sans, non sèlman w ap peye l fizikman, men mistikman tou w ap peye l, paske gen paran k ap lage zonbi dèyè w, ebyen gran lajounen, Obed gen dwa wè, se Evelyne k ap vin jwenn li, nèg la ka nan prizon an la, ebyen lè l dòmi, li wè Evelyne dòmi nan menm kabann avè l, lè l leve, lè l gade, e m pa konnen si l ap nan chanm pou kò l, konbyen nèg k ap nan chanm nan, ebyen lè l nan chak kwen prizon, ebyen Obed Joseph se vizaj Evelyne Sincère li wè. Nou pa konnen si se fanmi an ki lage zonbi Evelyne Sincère nan dèyè Obed Joseph, oubyen èske se lanati k ap fè Obed Joseph peye sa l fè a. Ebyen ti gason an ap pase yon move moman. Non sèlman gen nèg ki wè nan li nan prizon an kòm madanm yo, ebyen kout maji ap tonbe adwat, kout maji ap tonbe agoch, ebyen Obed Joseph ap pase yon move moman nan penitansye nasyonal. Ebyen, sa k pi di a, move moman sa a li endetèmine, paske nòmalman nenpòt jij, ti jij, gwo jij ki fèk vini ap ba Obed Joseph kanmenm pèpetite, oubyen nèg la kapab ba l pèpetite, li ba l yon laj li konnen l p ap viv, Obed Joseph nan ventèn li, ebyen, ba l 80 tan prizon. Ou si la, misye ap rete la, e la, misye ap fè antèman ni. E si m Obed Joseph, menm si prizon kraze, m pa t ap sove, paske si popilasyon kote Obed Joseph la te ye a, yo pa t tiye l, ebyen, depi misye eseye mete pye l deyò, eseye sove, ebyen, misye ka pa rerantre nan prizon ankò, gen dwa se kadav misye e yo jwenn. Donk, m te vle pote dosye sa a pou ou, pou te ka konnen nan ki sitiyasyon Obed Joseph ye nan penitansye nasyonal, ebyen, ka misye trè grav aktyèlman.